Anvan m kòmanse, m ta renmen pèsonèlman mande w pou pran yon segonn epi klike sou ti pous la pou lage yon bèl like, paske sa ap pwouve m sipò w epi l ap pèmèt YouTube montre videyo sa bay plis moun. E si w poko abòne ak chanèl la, fè sa kounya epi aktive ti klòch notifikasyon pou w pa rate bon videyo m ap poste chak semèn ak motivasyon Granmèt. Ann kòmanse ak sijè jodi a ki se 10 bagay ki pa vle di w ap swiv Jezi. Jounen jodi a, pou yon rezon oswa pou yon lòt, ta sanble gen plis kretyen pou yo fè konnen ke yo se disip Jezi, yo pi vit pare pou yo di sa yo pa fè. Pa egzanp, kèk bagay w ap toujou tande yo di w, m pa nan di vye mo sal, m pa nan tande rap ki se mizik monden, m pa nan fè sèks avan maryaj, m pa nan fè sesi, m pa nan fè sela. Kidonk, jounen jodi a, ou pa nan tande temwanyaj kote y ap di w sa m fè, men se pito m pa fè sa. Gade, tande m byen, nenpòt ki moun kapab pa fè youn nan bagay sa yo, men sa pa fè yo disip Jezi pou sa. Anpil nan moun k ap swiv Jezi kounye a pran pòz yo pa janm komèt yon erè, yo pa gen defo, epi yo pa gen okenn feblès lakay yo. Lè w gen tan, m ta konseye w pou w ta fè yon li youn nan liv ki pi vann nan istwa mond sa. W ap wè karaktè pèsonaj prensipal ke Bondye te renmen yo. Moun sila yo ke l te sove epi l te itilize pou yo te ka fè enpak nan istwa a. Anpil nan yo, si m pa nan manti, se te mantè, tafyatè, ipokrit, pèlen, menm plis ankò. Sa vle di tout se te moun ak defo. Yo te chaje ak erè lakay yo, tankou ou menm avè m. Kidonk, si w vle konprann mwen pi byen, jis sonje ke moun ki aksepte swiv Jezi yo, se premye moun ki di, Mwen enpafè, m fè twòp erè, se pou sa m bezwen Bondye padone m, pou l delivre m epi transfòme lavi m. Mesye dam, lavi a pa yon sirk li ye. Ou pa gen 5 an ankò. Se pa tout tan pou w ap chache zo nan kalalou pou w konn si tèl bagay raz ou pa. Sa k pi nesesè, se chache konnen si wi ou non sa l ap ofri w la, li enpòtan ou pa. Se sa li bon pou w konnen ke tout moun ki nan ekip Jezi yo gen eksperyans tankou pasyon, misyon, aksyon, relasyon, konesans, risk, konkèt, sakrifikasyon, viktwa, pou m pa site kèk lòt. M pa kwè ke youn nan mo sa yo m sot site yo ta vle di ke moun ki nan ekip Jezi yo se yon bann moun ki nan yon gwoup raz yo ye. Si gen moun la ki renmen gad ti komik sa menm jan avè m, m ap raple w ke Bondye se pa jeni sa ki nan Aladen an non, ni l pa Tonton Nwèl, e l pa yon maryonèt, li pa ATM kote w ap wete lajan. Okontrè, li se yon moun ke w dwe gen rapò avè l. Epi pa bliye ke l pa dwe n anyen, epoutan li ba nou tout bagay. Dayè, youn nan pi gwo bagay ke l te ka fè, se ke menm jan ak yon bèt w ap kòche, li rann tèt li ba ou. Li pwobab ke w konn tande kèk moun k ap di ke Jezi pa yon relijyon. M kwè sa ka konfonn ou, pa vre? Paske w te toujou asosye Jezi ak larelijyon. Kite m eksplike w. Rezon k fè yo di sa se paske Jezi inik. Ki vle di ke lè w swiv li. Se pa yon bagay ke w dwe fè k pral fè Bondye renmen w. Byenke se sa tout relijyon vle fè w konprann. Men an reyalite, Bondye te deja fè sa pou l fè pou ou a. Depi nan Jezi, li te deja montre w jan l renmen w. Donk sa totalman diferan. Ou konnen, di w ap swiv Jezi tankou m se bagay ki pi fasil, men sa k pi difisil la, se lè w kòmanse ap pèdi popilarite w, pouvwa w tout kote w pase, epi amitye oswa lòt relasyon w te genyen yo vin ap blaze w. Ban m reflechi menm w. Si w ap swiv yon moun ke pwòp disip li te trayi l, tout moun t ap moke l, yo atake l san l pa defann tèt li jouk yo touye l. Kounye a, di m ou menm, kisa w panse yo pral fè avè w? Ou genlè kwè tout moun pral bat bravo pou ou, ba w bèl akolad ak bèl ti mo? Non! Paske w nan mache a pa vle di w se yon komèsan. Al legliz se yon bon bagay ki nesesè pou w fè. Men tann mwen, ann di bagay yo jan yo ye a, oke? M konprann ke w pral nan yon lokal kote tout moun rele l legliz. W ale yon fwa pa semèn, yon fwa chak mwa, oswa yon fwa chak ane pou w al wete tout giyon k sou wout ou. A! Poutèt sa w se yon disip Jezi. M kwè. Anpil nan nou konn wè imaj sa yo ki di, Pataje imaj sa si w kwè nan Jezi, sinon, inyore l. Ekri amèn nan kòmantè yo si w dakò, sinon, pa fè anyen. Moun ki kwè nan Jezi yo, klike sou like la. Sa k kwè nan Satan yo, ou mèt kontinye. Si w swiv Jezi epi w deside afiche vèsè biblik, oswa afiche vèsè kote w ap fè wè prèch ak aktivite anndan yon legliz, oswa nenpòt bagay ki ka edifye nanm lòt moun, sa pa gen anyen mal ladan l. Men sa m ta pi pito rekòmande w, se ke apre w fin fè tout bagay sa yo, l ap bon si w fèmen òdinatè w la, sòti lakay ou a, epi al mete an pratik tout sa w sot poste sou medya sosyal yo. Fè ladiferans nan mond lan. Mèsi. Really, nigga? Anvan w ta pran desizyon sa a, an tout senserite m vle w konnen si w ap chèche pou w alèz san w pa fè anyen, definitivman m pa rekòmande w pou w antre nan krisyanis. Gade, swiv Jezi tout bon pa gen anyen a vwè avèk yon bèl bato kwazyè ki plen ak liks ladan l non. Li ta plis vle sanble ak moun sa yo n ap gade nan videyo sa a k ap degrengole nan mitan dlo sovaj rivyè sa a. Si jan m ap gade yo la, ou wè sa m wè a, m pa wè yo konfòtab la. Pa vre? Jounen jodi a, anpil nan disip Jezi santi yo gen responsablite pou yo aji tankou se te polisye yo ye, k ap siveye moun ki pa konn Jezi epi k pap suiv sa Bondye di nan Bib la. Mesye dam, ki jan w vle pou w atann pou yon moun ki pa t janm konn Jezi vin konpòte l tankou moun ki te konnen l? Si w se kretyen, devwa w se reponn moun nan menm jan ak Jezi, ak imilite, konpasyon, verite, ak lanmou. Travay ou se pa chanje moun. Travay pa w se prezante l bay sila k la pou chanje moun li vle, lè l vle, jan l vle, e non li se Jezi Kris. Epi w la pou w reflete lanmou l ak mizerikòd li bay moun ki gen plis bezwen, san kondisyon. Si videyo sa beni w, pa bliye kite yon bèl like. Jis klike sou ti pous la pou montre sipò w. Epi pa bliye abòne ak chanèl la. Si w poko fè sa, al klike sou ti klòch notifikasyon an kounya. Kite kòmantè w pou w pataje opinyon w. Yon bèl akolad pou w. N a wè nan pwochen videyo a, si Bondye vle.